Chalè l ap bay menn. Madanm, kòman fen semèn nan te ye pou ou cheri a? Très bien, et vous? Trè byen, gras a Dye. Ou konnen, fatig k ap kraze m. Se sa m konnen, m konnen ou pa janm chita. Pwoblèm travay la. Ok. Konnen m gon ti neve m pitit m te fil pou li, bay de moun li tonbe, li pral vini la pitit. Pral sove m, pral gen moun nan kay la ansanm avè m. Lè m vin sot travay, m ap anmize m kanmenm wi. E kounye a ou pral chèche l pou l vin la? Tèt chaje men, sa w panse? Konbyen ti neve w nou tou la? Sa k pase la menm? Kòman nou tou la? Sa w vle di? Pou mwen w gentan chanje karaktè. Non, devan fanmi m pa nan jwèt. M pa di w anyen k mal. Ta swete sa. M just di w yon bagay men e pa mal m di w. M ta swete sa. Si w gen yon lòt lide nan tèt ou, retire l. Pa gen lòt lide non mwen. Se jis yon bagay m di w. M pa di w sa pou pran l mal. M wè w gentan chanje karaktè. Non, m konnen. Yo! Hey! Baby Suzy! Wey! Gen, oh, pull up sou mwen non. E ou menm jèn gason sa, ou pa wè m pa bwè kleren isi a la? Gen, men ou pa vle m bwè. Men ou konnen bwè a l pa bon, m bezwen lajan m pa ka jwenn lajan, tout jounen ou bwè ou gon bagay, on tenten w ap fè lafimen anndan kay la la. Gen menm. Ou pa gen kontwòl ou lan street non menm. Ou mawon nèt. Ou pa gen kontwòl mwen paske ou poko vle banm lajan, lajan m bezwen mwen menm. Yo, m pa ka toutan baw lajan menm. Kote, kote, kote 500 pèson m te baw a mwen, sa ou pa vle. Sa 500 pèson ka fè? Oh. Epi tou pandan wap di ou pa papa m nan, gen travay ou fè papa m pa ka fè l non. Ou pa konn sa? Konnen men. Ala nèg frekan. Ou konnen mwen ka pwòp la, sa m di w la, sa se mwen. Ou pa ka di m pran papa m, papa m pa ka fè m byen. Epi nan la cheri, mwen bon bagay la, menm moun ou pap ka sipòte. Fatig tèt fè mal k ap tiye m. Ou pa wè jan m ap pale tou, ou gentan wè m pa alèz. M gentan santi w pa alèz. Chache. Ebyen, m pral soti deyò a, m pral fè lè pou m tann li rele m. Kounya la w pral chache l la? M pral kot yon moun avan. Si l rele m pandan m sou wout la, m ap tou al chache l. E mwen menm, sa vle di w ap kite m tann ou la? Non, mèt tann mwen lakay pou ou. E premye fwa m ap soti kite w nan kay la? Byen dakò cheri. M ap tann ou. Aha. Ou konnen m gen pwen. Aprè m fè 3 minit. Epi tou, ou konnen fò w jere bagay lajan. Fò w jere lajan an vre wi. M poko ka ba w lajan konsa. Sèl kleren w bwè isi a ou menm. Depi yo mande w lajan, ou pale de. Fòk m koupe. Wè si m gen zam sou mwen, m fout ou 2 bal. Ou manti. Manti m fè? M gen chans. M te vann zam nan, m t achte kleren. An, e sèl sa w fè sèlman. M bezwen lajan nan kay ou rete la w ap banbile kò w. Ou kounye a poukisa w rele m la? Di m non, m kouche kouche m byen pwòp la. Oh, kè sa pran m nan lè sa? Alo. Alo. Kòman w ye madanm? Mwen byen gras a Dye, wi ou menm? Ah, bon ijan la m bezwen wi. Ah, ebyen ok, ou gen yon bagay pou di m? Wi, m ap vin kote w lakay ou wi. Ah, ebyen ok, dakò, m ap tann ou. Wi, ok, dakò. M ap tann ou cheri. Dakò. Gade eta l. Yo, gen lontan ou pa banm ti love, ou pa kòman se. Non manmi. Ou genlè gen lòt nèg. Ou tou wè sa? Men ou pa bay lajan. Ay se nèg ap bay lajan pase m. Wi. Yo, ti kote tankou m pa banm gen bann, m ap byen vini, m ap byen di. Wè, lè sou wè m kondwi pèn m ye bay. Ou pa gen lajan, ou pa gen bann. Ou pi kwè èske kite w nan kay la? M kwè li m bwè kleren sa. Kleren w bwè sèlman. Pa gen la. Oh! M santi m kòmanse raz la. Toujou gen kouche, manje. Oh, sista, e pa bon. Antre non, madanm. Bonswa. Bonswa, cheri m la. Kòman w ye? M anfòm, cheri. Chita non. Mwen fè kòmsi e kay ou. E vre? Wi, mwen talè. Mwen deja kay mwen deja. Ou konnen. Sa pou sista yo pou ye. Wi, vwala sista mwen. Ah, ti pwoblèm gen sista, bon. M konnen w la pou kò w. Mwen pa la. Kounye a, m di, m pa ka pale sa nan telefòn ansanm avèk ou, epi m di ban m vini lakay ou pito. Nan yon kay m ye, lavi ap malmennen m, m pa gen kòb pou m peye kay la. Chak jou mèt kay la ap vini, bagay sa yo, l ap joure, l ap di m ba l kay li. Kounye a la m te vin kote w, m ta fè kèk mwa ansanm avèk ou. Annatandan m ta jwenn yon ti travay, bon, m pa konnen. Kounye a m di bon m te, m di pou m te ka vin jwenn ou la pou m te pale, pou m te ka konnen pi byen. M pa konn sa w fè pou mwen. Oh, pa gen pwoblèm madanm, dayè mwen ka viv la pou kò m a toujou n konpani. Se vre? Wi, pa gen pwoblèm. Mwen fè kòmsi e kay ou. Bon, n ap bay ti blag nou la. Hey, ou renmen kay lan pou nou? Wi, fè kòmsi e te kay ou. Ah, non, kay toujou renmen kay la pede, pale anpil, bagay sa yo. Ou te dwe vini deja, sa fè w potko janm vini? Non, m pa fin twò renmen bagay sa non, men m reziye m, m pa gen kòb. E m pa jwenn, m te nan yon ti travay, yo revoke m, m pa gen lajan. Ah, ou konnen tout sa pou sista w e pou li ye. Enben ok sista, kilè pou m vin la? Di m, kòm mesye ap. Nenpòt lè w vle, ou mèt, si w te vle vin kounya menm, ou mèt vin. Oh, kounya? Wi, m ap M ap ka vin kounya paske mesye a fò m ale pou m ranje bagay yo. Bay gen yo si yon lòt kote m ap mete yo, m pa konnen si e vann m ap vann yo. Se bon bagay m renmen nou men ou konnen lavi sa oblije. Pa pa enkyete w sis, pa enkyete w. Men ok, yo di m kilè non. Bon, m ap pran yon jou. Lè m ap vini m a rele w pati. Desizyon nan men w, antouka m ap tann nenpòt lè a, ou byenveni. Kabann nan tout la, tout bagay tout la. Nou pral fè blag sis. Ebyen ok, m pa rete non, e sa m t ap di w, m pa t vle di w sa nan telefòn. M te pale kote w, pou n ta fas, pou n te pale. Ebyen ok, dakò cheri. M pa gen pwoblèm, m pa rete non. Ah, ou gentan ale? Wi, m ale. Mèsi pou vizit la wi. Ok, pa gen pwoblèm. M al mete nan. M ale. Dakò cheri, m ale. Mezanmi, jan m te bezwen moun, m ap byen jwenn sista pou n bay ti blag nou la, m pap pou kò m ankò. Dèfwa m konn chaje, m wè mwen nan kay pou kò m, antouka m toujou jwenn konpayi, mèsi Bondye. Te m al fè yon ti ben, chalè a rèd. Sa w pa di bonswa? Bonswa, bonjou. Bonjou, kòman w ye? Kòman w ye la, ma fanmi? Kòman lòt moun yo ye? Zanmi m matant. Yon bèf wi. Wi, yon bèf. Yon bèf gwo bèf m konn al chanje Ayiti yo andeyò wi. Yo pa konn frape w atè? Gen youn ki te lage m atè, m bat li. E li vòlè sa? E li menm wi cheri a. E towo a. Towo yo rele w? Wi, towo, towo. Gen moun andeyò pa janm pa konn non y ap bay timoun. Hein? E pa konsa m releve non. Kòman w rele? Towo, rele m towo a paske m twò rèd wi. M twò game. Dakò, m kite sa la. An n ap kite l la? Kibò, kibò? Atè a? Wi, nenpòt kote. Jane ou pale twòp. Nèg yo pa pale. Manmèl ba li Sa gentan gen la? Sa gentan gen la? Ey, bò isi a yo fè manje souvan? Ou ret isi an non. Ou toujou ret isi a? Ki manje yo fè isi a? M pa ret isi an. Men l ap vini, men l ap vini pi la. Fò pa fè zèk non pli. Sa n ap pale la? Oh, e pa nan vi bo? Non, non, nou pa bo non. E pa bo n ap bo, sa ki la? Li gentan pale wi. Li gentan, li gentan chanje karaktè. Kòman w santi w menm? Kòman vwayaj la te ye pou ou? Konnen. Vwayaj la la, men lè m, kòman yo di sa? Bagay, gwo bagay k anlè a. M wè m moute nan yon gwo bagay anlè. Avyon? Enhen. Kòman yo rele bagay sa ankò? Avyon. Avon. Avyon. Oh, bagay sa, lè m ap moute, m santi tèt mwen ap vire konsa. Ou pa vomi? Hein? Ou pa vomi? Non, yo ban m yon po m mete l. Yo ba w po? M met vomi an. Gen, matant, gen lè y ap bwè l. Hein? M wè yo sere. Pa pale, pa pale devan zanmi m nan, n ap pale de sa aprè. Oh, w ap fè m wont kòman pou bwè l la. M wè yo pran po a. Sa vle di genlè y al sere l. Lè yo fini pou yo pull up li. Yo pa ka bwè l. Kòman pou yo pa bwè l? E fanmi l ye pou yo bwè l. Kite bagay sa, n ap pale l aprè. Kòman w santi avè l? Kòman m santi avè l? Papa m mete m, manman m mete m deyò. Konsa ye. Manman mete w deyò? Wi. Wè monchè, timoun andeyò. Oh, sa vle di m timoun andeyò matant? Ey, kote m rete a e vil wi. Kote m rete a e vil, gen mòn pou moute tout bagay wi. Kòman vil sa rele? Hein? Kòman l rele? Vil kote m rete a? Vil rak. Epi w ap pale konsa? An, matant esplike l la. Anben ok. Kisa w gen pou esplike fi a? Ou pa gen anyen pou esplike l. Ou pa fatige? M pral, wi, fò ta mete m kouche la. Oh, poukisa w frape m konsa? Ou m te gentan pale w cheri. Dja al lakay ou bebe. Ah, eskize m sè m. Ale, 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 ale. Ou oblije tounen moun pou On jalou gen ta fè pou nève w la la. Ale bebe, m mèt ale. Padon sè m. Ale, ale, bye bye. Mèsi anpil. M kite w ale fò la, tande. Mwen ouvè pou ou, mèsi. Men w t ap dòmi? E pa manyen tèt li? Anfen, yon men deyò. Kòman m fè pa mete l deyò a? Tankou chen yo mete l deyò la. E ke m bezwen w pou n pale, jan l chita la ou wè l te vle ale? Men ann ale mwen. N ale? Wi, n ale. Ak gen la menm. Humm ou devan? Anben antre non. Anben ok map tann. Nan men de sante moun la. Ya va vini. Kòman ye la menm? Oh oh, sak gen la menm? M anfòm e ou? M konnen, kouche dòmi manje. Sa m pa gen kontwòl ou, sa kap fèt? Ah, se pa, ou pa gen kontwòl mwen, ou pa konn vin kontwòl mwen, ou vin lakay mwen. Vin lakay mwen, konnen m pa pran lari a. Bon, je la m sòti la wi. Humm, ou sot ranmase zen? Je la tèlman fè m wont la pitit. Sak ka fè? Mwen menm pale ou pa ka pale. Li te fil pou li kounya pitit la al dèyè ti neve an. Oh oh, fò m rive. Kounya l di m pral chèche l, li di m chita tann li kou neve a vini oh, li gentan chanje karaktè. Kòm? M di oh paske e fanm ou li ye ki fè w gentan chanje karaktè? Oh oh! Lè m gade l di w mèt ale. Oh oh! Pouse do l. Sa pase? Talè, ki mouvman w t al fè lòt bò a menm ki fè yo mete w deyò la? Te gen mouvman. Lè pou m fè mouvman yo gentan mete m deyò, kisa m pral fè la ankò? Ou genlè te gentan ap pale de ti neve a menm, sa pase menm, kòman w fè? M poko rive la. Ah, ben antouka, ou konnen. Di san fay, san repwòch. M konn ke, m konn ki ratchè fò ye. Anben ou konnen lè yo fèk vini konsa menm, aprè sa yo pral vann peyi a wi menm. E. Konpòte l on jan kòmsi se timoun andeyò men. Bon ti bagay. Bon ti bagay. Lè l di m konsa, oh, ou mèt ale, n a gentan pale. Anben, moun nan fanmi l vin sot Ayiti menn, fò l pale menn. M pa gen pwoblèm avè l, li pouse do m mèt ale an. Men e jès li ban mwen an. Ah, men nan bay ou bay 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 l enpòtans menn. Ba ti neve l li ye. Bèl chanm wi matant. Chanm sa bèl. Ale di papa yo ka menm sa va ti doum sonyè. Doum ki la? Doum sonyè. Doum sonyè. Hein? Bon pa tonbe. Bon pa tonbe. Ou te tankou se chwal w ap monte. Ou konnen lè w ap monte chwal nan Ayiti? Ti milèt yo. Wè apa yo bon kaka dan ba. Wi. Sa yon bèl ti kote. Konbyen etaj kay sa gen? 2. Li bèl wi. Kounya fò chache travay mwen. Men fò m voye kòb bay grann mwen Ayiti. Ou poko vini ou gentan ap panse avèk grann ou voye kòb bay grann ou. Epi m gen yon ti zanmi m Ayiti. Sa l ye mennaj oubyen zanmi? Gason, gason. Ti zanmi. Yon bon ti zanmi m wi menn. M toujou avè l depi nou piti nou ansanm, nou toujou ansanm. Ou voye lajan pou li? Fò m voye ti kòb ba li. Toujou ansanm. M ap jwenn travay? Non, m ap tcheke travay pou ou. Menm ke m pa ta jwenn tou, m ap ba w lajan. Se te mari l te ka di l pou pa gen je sou li. Men èske se te pral fil pou kouzen yo ba. Sa m konnen. Fanm sa tèlman jalou mwen pè wi. Anben jalou pou pa vin manje ti grenn sa l konn konn ki. Antouka pitit, m pran ti kòb. Mwen konnen visye yo ye fò, pa ta pa pran non. Mache m t al mache la, lè m rive anlè yo wè m al pran wont pou granmesi. Bon dyab, m wont pou ou wi. Ou pa vin lakay mwen lè w bò chita. Ben ale non. Men m konnen machann zong. N ap pale cheri. Ok, dakò. Misye o, ala moun nan pou mete l deyò, ou te ka pale a mwen. Al fè ti je dou. Yo fout ou deyò, vin manje e moun yo, e pitit moun yo kounya la. Sa m ba ou, w ap jere l? Kòman w ap ban m kòb la? M ap ba w lajan, baby. Non, mwen menm lè m travay. Non, mwen m ap ba w lajan. W ap rete nan kay la, mwen m ap travay, m ap ba w kòb. Kòman sa? M ap ba w kòb. Non, non, fò m travay tou. Ou pa panse lè m travay ap gen plis? Ap gen plis lajan. Ok, men m ap tcheke pou ou kanmenm. Si m jwenn, ok. M pa jwenn tou, m ap ba w kòb. Kòman sa? M ap ba w kòb. Paske m voye w chache w, m voye chache w Ayiti paske m te gen bezwen w. Kòman w te gen bezwen m nan? Men poukisa w panse m voye chache w ankò? Poukisa? Bezwen pou fè mari m cheri.